bonjou, bonswa, medam, mesye. Nou nan Igwe, nan Sendomeng, zen pete, gwo zen, blan ap fè jalouzi, blan di ke li pa egare, m ap fè yon rezime de entèvyou an, epi n ap tande e n ap pote pwòp jijman nou. Zen pete, blan fè jalouzi pou mari, ansyen mari madanm ni, papa pitit yo, yo gen 2 pitit, fi an avèk ansyen nèg li an. Men sa k fè blan ap fè jalouzi an, moun gen dwa panse blan egare, blan pa egare, blan wè fi an toujou nan telefòn. Toujou nan telefòn e blan toujou ap kontwole lè fi an nan telefòn. Lè blan gade, li wè fi an nan telefòn, l ap pede gade. Epi, mari fi an ki t ap swiv entèvyou an, m pa konnen si se kat lan l vle gaye, kisa li fè, li rele live pou moun kapab wè li. E kiyès li rele? Li rele fi an ankò. E si w wè rapò yo, e tankou se moun ki pale chak jou nan telefòn. Wi, mwen konnen ou gen pitit avèk nèg lan. Wi, ou dwe gen yon relasyon avèk li. Men pou yon relasyon pou n ap pale chak jou, tout tan, pou nou tankou fanmi. Sa pa egziste. Blan gen dwa fè jalouzi daprè mwen menm. Ou menm, daprè ou menm, blan gen dwa pa ka fè jalouzi. Men blan se yon moun k ap obsève anpil paske l pa kouri pale anpil, l ap obsève. Lòt pwen ankò an, blan ap obsève nèg ki te ba li fi an. Nèg, mesye ke yo rele Joachim an. Èske fi an nan kontak oubyen te nan kontak avèk Joachim, nou pa konnen. Se sèl yo menm ki konnen avèk Bondye. Men, sa parèt yon ti jan sispèk. Si w ap gade, Joachim li menm li toujou nan telefòn. E fi an li menm, li toujou nan telefòn. Èske se yo k ap kominike? Èske fi an se a mari l l ap kominike? Toujou gen yon kominikasyon. E Joachim toujou la. E dèfwa, ou wè gen yon malalèz. Blan li menm ankò ap obsève ke li genyen 3 pitit fi an l ap okipe e timoun yo pa alèz avèk blan. Mwen konnen tout moun pral defann pou di wi yo alèz. Men mwen menm kapab di, m kapab moutre dè, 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 dè videyo ke pitit yo pa janm la. Pitit yo te avèk blan lè ke bagay lan te, lè blan te fèk kòmanse. Apre sa, nan tout entèvyou, nan tout soti deyò, nan tout moute, nan tout desann, pa gen pitit ki la. M konnen gen moun ki pral di se timoun yo ye. Non, se pa yon kesyon de timoun, fò blan kòmanse alèz avèk pitit li yo. An nou gade pou nou wè, m ap fè silans, an nou gade entèvyou an, nou menm n ap pote pwòp jijman nou. Frè te fè m gade, m pa konn efò m te, m pa konnen nèg la menm, men frè a mwen, li ale Joachim. Li gade fi a pou mwen an, li gade epi pou mwen. Koulye a, frè a m pa konnen l menm. Lè koulye a, m gade frè a nan telefòn, li ap pale avè m, avè l, epi koulye a, m fè lanmou a nèg la. Nèg la nèg la te vini la deja. Mwen te vini deja, mwen te vini la deja. Mwen te fin pase avè l la. Ok, blan. Blan. Ok, nou pral moutre moun yo ke se pa yon bagay jwèt k ap fèt. Non, pa bagay jwèt. Ok, se pa yon bagay jwèt, se yon bagay tout bon. M rive la, mwen byen fè jwa pou m rive. Li fè m byen nan mwen. Yes, bon bagay. So blan, nou pral pale avèk zanmi yo. M bezwen 200 yes. Sa m ap bezwen anpil yes pou li. Nou pral fè blan konfime avèk tout fanatik li yo, se verite, li jwenn yon mennaj. Mwen m pral ba w pale blan talè. Vwala, sa son bèl pawòl. Pale pi fò blan. Fanm nan genyen dlo l. M bwè nan dlo a, m di m kite pa m nan la, m pa bwè. M di si li pa m jije sa fanm nan bwè a, m ap bwè. An sèl manje, m bezwen. E ladan nan fanm nan manje. Lòt manje a, m p ap manje l. An sèl manje. Li vle di, blan sitèlman renmen dam nan, li di se nan sèl plat li manje, nonb de tan l ap fè nan otèl la la, yo pa manje nan de plat. Se nan sèl plat tou lè de manje. Se sa blan eksplike la. So m bezwen 200 yes e nou pral fè blan bo mennaj li toutalè, men m bezwen 200 yes. Paske m pa vle moun yo panse se yon bagay jwèt k ap fèt la, se kouzen blan, se kouzin blan. E ki moun? Ok. Sa se papa pitit Odeline ki la e k ap salye blan. Wè, talè blan, nou wè l, nou wè l blan. E sa se papa pitit Odeline k ap swiv la la. Misye ap pale avè nou la, l ap voye men. Wè. E Odeline ap moutre nou. N ap di sè Odeline, m panse trè byento nou gen pou nou fè yon entèvyou avèk papa pitit ou. Di l li mèt fèmen, epi w a rele l aprè. So, e misye se yon Ayisyen li ye, misye konn la famille Deronette, misye konn blan. E nou pral. Gen moun ki di ala fanm gen lanmou Jezi sou chanèl Mak la. Blan fache. Di l n ap rele l talè. Vwala. So, m bezwen 200 yes. M pa konnen si moun yo gentan ban m yes, but m pa t ap gade. M pral fè Blan avèk Odeline e konfime tout fanatik Blan yo ke yo se mennaj ak mennaj. Nou klè? Talè koko. Ok. Gon moun ki di Odeline li twò alèz avèk papa pitit li a. E nan ki sans pou moun nan poze kesyon an? Si moun nan gen timoun a moun nan, li ka alèz. Eksplike, talè, eksplike. Kote w avèl, kote w kite m ba w. Talè. Kite m pale. Kote w avèl, ou pa sou li. Li frè ap pale. Nan televizyon blan, l ap swiv. Ou pa ka fè sa, ou pa ka fè sa. Ah, men ok. Ou pa ka fè sa. E menm jan avè li, e menm kote li te di. Blan, li gen bèl pitit nan men l. Fò l gen kominikasyon avè l. Roseline, m vle, kounye a se nou ki pral ba timoun yo, Yeah. men fò papa yo tande timoun yo, fè timoun yo kounye a. Ou konprann, Blan? Pral gen mwen menm kòm mari, ok, jis fè pitit yo pale a papa yo. Kounye a, Konsa l ap di dwa. Roseline, Konsa l ap di dwa la, pran dedan. Tande cheri. Non, non, non. Kounye a, Roseline, M pa la, l ap antre andedan. Non, non. Roseline pral chanje konvèsasyon an. Yeah. Kounye a, li pral mete timoun yo. Tande, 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 Blan. Etanke mari, m fò m di sa. M mande sa deja, m mande sa deja. Li di pa isit fanm nèg la ye. Ban m yon minit, ban m yon minit, ban m yon minit. Ban m yon minit. Kounye a, relasyon an pral chanje. Se pa Roseline ankò k pral pale avèk papa pitit la, se timoun yo k pral pale ak papa yo kounye a. Manman pral fè telefòn nan lè yo bezwen kounye a, papa pral rele, tande, papa pral rele kounye a dirèkteman pitit la. Èske w dakò? Se konsa relasyon an pral. Sa e marenn ou k ap pale avè w la, Blan, ou konprann? Ok? Fò w tande, fò w konprann tou. M konnen w jalou, but Blan. Pral gen mari, kounye a, papa pitit la pa pale avè l. Li bezwen pale, l ap pale ak timoun yo. Non, tande m. Èske n ap tande m? M pral reponn. M pral reponn. M pral bay yon repons sou sa. Koko, mwen bezwen 3 yes. Koko, rete la. M bezwen 3 yes. Non, non, m bezwen 3 yes anvan m bay Odeline pale pou m bay yon opinyon. 3 yes. Mwen, depi m ap di yon bagay serye, e pou nou ban m yes. Mwen, depi m pral di yon bagay serye, m bezwen yes. Ok, m gentan jwenn 3 yes. Men ni, men sa k fè papa pitit la aksepte pou l pale a Blan, aksepte pou l wè Blan, se paske Blan te gentan yon atis entènasyonal. Ki vle di papa pitit Odeline nan te gentan renmen Blan davans. Men si se te yon lòt moun ki te antre nan vi Odeline, misye te gen dwa pa kyè pou Blan. Ou dakò? Èske nou dakò avè m mezanmi? Ok, se paske Blan te gentan yon atis entènasyonal. Mesye a te gentan rekonèt ki moun blan ye avan. Lè l vin konnen se blan k pral avèk manman pitit li, m pa kwè gon pwoblèm a sa. E sa k fè Ayisyen yo toujou. Blan tou. E sa k fè. Pitit yo pral avèk blan paske, eskize nou, se te pou konvèsasyon. Kounye a fò l renmen blan. Vwala. Paske blan pral pran swen pitit li. Vwala. So m pa vle moun yo ap aji kou Ayisyen, le fè ke moun nan te fè pitit a moun nan, li pa moun nan ankò, pou yo ying yang, pou yo ènmi. M pa renmen sa. Non, pa gen bagay konsa. Moun yo ap di w twò alèz. Non, non. Mwen m ka ba yo egzanp sou mwen. Moun k ap di sè yo vin twò alèz a papa pitit li, non. Kite blan pale. Non, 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 non. Tout moun konnen ou sipoze alèz a papa pitit ou. Pou timoun yo, pa pou lòt bagay, ok? So, e gon kesyon te poze Mak. Bon, di moun yo sa mwen silvouplè. Di moun yo, mari w gen. M ap di tout fanatik blan yo, mwen menm m fè 10 ane sèlman avèk papa pitit mwen, nou deside separe. Li gen madanm li, li gen 2 pitit avèk madanm li. Yo ka vin lakay mwen, mwen ka al lakay yo avèk mari mwen, sa pa yon pwoblèm, poukisa nou gen yon alyans. Nou gen 2 timoun ansanm, youn gen 14 an, youn gen 8 ane. M panse si nou gen alyans ak misye, se pa pou mwen avè l, se pou pitit yo. E tou, pitit misye fè yo, mwen menm, mwen deside pou m genyen, pou m pa genyen, se ke se menm bagay. Li menm tou deside si li genyen, li pa genyen, se menm bagay. Si m gen m voye li, li gen l voye pou mwen. Poukisa? Se ke fòk nou gen yon alyans. Manman pitit ak papa pitit pa vle di kite, separe epi yo separe timoun yo. Timoun yo pa ka separe. Nou menm nou gen alyans separe, men timoun pa ka separe avèk papa l ni avèk manman l. Sof ke si m mouri, fòk li pran l avèk madanm li. E konsa tou, si l te mouri, se nan men pitit li l te. Si pitit li pral viv avèk blan, fòk li gen alyans ak blan, fòk li pale avèk blan, fòk li konprann blan e fòk blan konprann li, si l bezwen wè pitit li, si pitit la bezwen al lakay li, so fòk li yo alèz. Gen papa pitit m ap gade, lè bezwen fè transfè pou pitit li, se mari fi a ki al resevwa transfè a. Poukisa? Pou l pa gen alyans ak fi a, e yon kesyon de pale pou yo pa fè kritik, paske m konnen pèp la kritike anpil. Men mwen menm, si m t ap rete, si m t ap rete ansanm avèk misye, nou pa t ap gen separe pou nou separe. Mwen gen yon pitit ki pa pitit li, sof ke pitit gason m nan gen 6 ane, li pa pitit misye, e misye te gen relasyon avèk papa pitit gason l. E konsa, si w ta wè, w ap konnen yo pa de moun ki avèk pousyè. E nou menm, nou menm moun Ench, nou viv yon fason ke tout moun wè nou viv an fanmi. Menm si nou pa fanmi, menm si nou pa san, men nou viv 100% menm jan se frè e sè. Ok? Mwen panse tout fanatik kapab panse yon lòt fason. Yo pa panse di, si m pale avèk papa pitit mwen. Ok. Gon moun ki di se pa le moman pou l te ba w apèl videyo. Men m tande talè a li t ap swiv. Wi, li t ap swiv. Li rele pou l ka parèt. Ahan, li rele pou l ka parèt paske li tande ou di, e èske w ka wè l? Yeah. E sa k fè l rele sou apèl videyo pou l ka wè l. Fò l eksplike moun yo sa. Fè l pa gen pwoblèm pou l parèt. N ap di moun yo, rezon k fè papa pitit Odeline te rele se paske li t ap swiv live la. Li panse lè m te di mwen vle, nou vle wè l la, li panse se nan videyo. E sa k fè l te rele nan videyo, epi Odeline fè nou wè l. Paske moun nan t ap swiv live la. E pa pou di li rele Odeline nan videyo pou l konn kote l ye. Ok, li t ap swiv live la. Ok, Blan. Vana. Vana nan Digital Sheet, nan paj Marc Charles, li mande w kòm li t ap swiv ou, li konnen w te renmen Christina anpil anpil, kounya èske Christina toujou nan tèt ou oubyen w bliye Christina kounya se a Odeline ou ye? Di ki Christina sa? E si li mete Christina nan lari, non Christina nan lari. Blan di ki. Non, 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 non. Pa te Christina nan lari. Blan di ki Christina sa? Ki Christina sa? Dlo ye ban. Dlo ye ban, dlo ye. Sa non, sa fini. Blan bliye Christina. Blan di ki Christina? Ya, fanatik yo pa t konn Christina. Ok. Fanm nan te wont. Ok, ok. M ap fè pale nèt. Ok. Fanm nan te wont, fanm nan te. Ok. Kote te fè konsèy a nèg la. E pa mwen k poze kesyon, Blan. Ou menm ki fè. Ok, ok, ou pale mal devan nèg ki ap fè konsèy. Ok, Blan. Ok, nou pral nan lòt kesyon. Ki lòt kesyon? Nou pral nan lòt kesyon, Blan. Nou pa nan Christina. Ok, ok, ok. Ok, ou reponn, ou reponn, ou reponn byen. Ou reponn byen. Ou reponn byen. Ok. Ok, nou pral. Ok, ok, Blan. Ok, ou reponn kesyon an byen. Fanm nan te wont. Ok, now. E, ok, Blan, kounye a gon lòt moun. Kounye a gon lòt moun, Blan, nou pa gen pwoblèm, nou pa nan Christina, nou pa nan Anne. Tout moun te gentan konnen ou pa t renmen Anne. Nou pa menm pale de afè Anne. Tout moun te gentan konnen Blan pa t. Ok, ok, Blan, nou pa menm. Ok, ok, ok. Marie Carmen. Si e Anne ou te rele Blan t ap pouse w. Ay chache plas ou ak mwen silvouplè. Atansyon, sè Marie Carmelle, bay Joachim plas ou, mèsi. E avan sè Marie Carmelle al chita nan plas li, n ap mande 3 good job pou li mwen, ki te brave danje a pou te asire moun yo sa k ap fèt la e bon bagay, e pa yon fim, se pa yon show, se yon reyalite. Mezanmi men Joachim. E. M pral poze Joachim kesyon. M pral poze Joachim kesyon. Mezanmi, m pral poze Joachim yon kesyon nou te poze Joachim nan reyinyon ki te fèt pou te konfime relasyon blan an. M pral poze Joachim menm kesyon an. Di moun yo anvan kiyès se Joachim. Oh oh. M pral poze Joachim kesyon. Joachim se zanmi chanèl la, YouTube la. E se li menm ki bay blan dam nan. E banm tann bagay sa fini pou m ka pale. Ok vwala. E m pral poze Joachim menm kesyon, menm kesyon mwen te poze l nan reyinyon ki te fèt la. M pral poze Joachim menm kesyon. Men avan nou poze Joachim kesyon an, m bezwen pa anpil, 4 good job pou Joachim ki bay blan yon fi ke blan renmen avan m poze kesyon. 1, vwala. 2, Ok, 3 good job gentan vini pou Joachim. Joachim, premye kesyon n ap poze w, èske dam sa ou bay blan an, èske ou pa t renmen avè l avan? Èske l pa t moun ou? Ki relasyon ou menm avèk dam sa ou bay blan an? Nou pa gen okenn relasyon, nou pa t renmen, nou pa t gen okenn anyen. Non. Ou te zanmi, men kòman ou fè kontre avè dam nan, sè Rodeline? Kòman ou te fè kontre avè l? Èske ou te byen avè l lontan? Oubyen se yon moun konsa konsa ou te konnen? Bon, pou byen di w, e pa t yon moun konsa konsa. Se lè m te rankontre l pandan m t ap fè taksi moto. Byen lontan, m konn pote manje pou l lakay li. Epi chak li vini, depi l wè m nan estasyon an, se avè m li toujou ale. Ok, epi tou m wè se yon moun ki trankil, e yon moun ki janti, epi m te rankontre avèk li. Epi moman ke l te rele m, li te di, ou bezwen moun pou mwen, epi mwen te gen sa nan may mwen. Men m pa t panse avè l nan moman li di m sa. Se lè m wè l moute sou moto a ankò. M ap pale sa avè l, epi menm kote a li di m wi, li gen yon papa li te vle rantre nan kay li pou li, li pa ba l e pou de rezon pèsonèl, li tou chwazi pou kont li, epi menm kote a mwen ba l ide a, epi li aksepte ide a, li di li byen kontan paske l di m depi 2003. li konn anpil bagay de blan, nan premye lè l ap kraze blan. M di, si w ap kraze blan, èske w pa p fè blan wont? E li di m non, li p ap fè blan wont, l ap kraze blan. E li menm li di m, kèlkeswa jan blan te ye, li p ap janm fè okenn bagay pou fè blan fache. Ni li pa t gen okenn ide mal pou fè blan pa kontan. Paske l konn blan, li gen matirite ase pou l kapab sipòte blan. Ok Joachim, e kòm mwen konnen w gen madanm, konbyen timoun ou genyen? 2. Ou gen 2 timoun. Men èske pandan peryòd ou te byen avèk Odeline nan, èske madanm ou te konn Odeline non? Oubyen l pa t konnen l? Non, madanm mwen pa rekonèt Odeline paske se pandan m t ap fè taksi moto m te rekonèt li. Pa yon zanmi ki te konn bò lakay mwen, ki konn al lakay mwen, li konn al lakay li. Ok, pou konbyen tan ou menm avèk Odeline te byen? Anpil tan. Anviwon 4, 5 an. 4, 5 an. Men nou pa t janm fè yon ti pa chat, anyen? Non, pa, e pa yon zanmi ki te pwòch mwen ke nou konn envite, nou konn soti. Sèlman mwen, li konn wè m lè li soti l al mache, li wè m nan estasyon moto a, mwen pote l al lakay li, epi that's it. Men èske lè w pote l, li peye w oubyen li pa peye w? Li peye m, of course, m ap travay. Li peye w nòmal. Ok. Men ou pa janm soti al nan movie, al manje, al bwè ansanm avèk dam nan? Non, a madanm mwen, a pitit mwen, m se marye, m gen 2 timoun, nou se kretyen. Ok, good. Ebyen, n ap mande zanmi m yo, èske m mèt poze sè Odeline menm kesyon an? M bezwen 2 yes sèlman. 2 yes pou m poze sè Odeline menm kesyon m poze Joachim. Mwen konnen se avèk nou m ap mache, sa nou fè m ap fè. Carly gentan mande yes, Yves Rose Labadie gentan ban m yes. Ok, sè Odeline, sè Odeline, èske ou menm, Blan pran pa w la. Ou vle pa m nan? Oh, ok. Ok, good. Odeline, èske ou menm avèk Joachim pa t janm nan relasyon? Ou pa t janm nan relasyon ak Joachim? Paske le pi souvan, bagay sa yo konn rive konsa, lè yon moun t ap trip, paske n ap pale an ayisyen. Epi kounye a la, bon, kòm Joachim gen madanm, li gen pitit, bon, li ka di w, bon, you know what, tèl bagay fèt tèl jan. E mwen menm avè w p ap ka nan relasyon ankò non, paske m gen yon moun la m vle ou ta avè l, mwen se yon moun k ap chache w. Mwen e sa k fè m poze w kesyon an. E m kwè tout fanatik yo ap kontan kesyon m poze. Sè Odeline di non pa t janm gen relasyon. Sè Odeline èske w te toujou konn peye Joachim pou moto a l ap fè taksi a? Ou konn toujou peye l. Men Joachim pa t janm kotize w yon jou. Li pa janm di li renmen w. Li pa janm di je wouj. Ok. E Odeline reponn, men vizaj Joachim, si ta gon bagay pase, n ap konn ki moun pou n vin pran nan Sendomeng. Men Joachim. E tout moun chanèl la abitye avè m, yo konnen tout bagay serye, mwen pa ka pa ri ladan l, mwen pa ka pa fè l pou m pa fun, men se bagay serye k ap pase. E ann gade. Ok. Èske gon moun anba live la ki gon kesyon pou Joachim, silvouplè? Èske gon moun ki gon kesyon pou Joachim? E m ap li kesyon an, epi m ap di, m ap poze Joachim kesyon epi l a reponn. Ann ale rapid. Èske gon moun? Èske gon moun ki gon kesyon? Èske gon moun ki gon kesyon? Ok, gon moun ki di kote lòt madanm blan an? N ap tou eksplike moun yo, blan pa t marye ni legliz, ni nan leta. M ap redi sa ankò, blan pa t marye legliz, blan pa t janm anrejistre nan leta ke l te marye, blan se nan yon pak li te marye, se te yon anbyans ki t ap fèt pou fè moun ri. Ok, silvouplè, n ap di zanmi pa m yo, m panse moun sa ka fèk parèt anba live la, nou pa gen pwoblèm a sa, ou ka poze nenpòt kesyon w vle. Blan potko janm marye. Blan pa, se pa pou di si blan pral marye avèk Odeline fò l al divòse pou l marye a Odeline. Blan pa t janm marye. Ou konprann blan? So, n ap eksplike moun yo. Non, leta pa konnen. Se sa k fè nou di moun yo, moun ki te marye blan se yon bon zanmi m, se yon bon zanmi m ki te marye blan an blag an jwèt, ok? So, nou pral poze, nou pral poze, ban m gade, ban m gade. E lè Mezanmi m pa gentan wè kesyon yo non yo poze Joachim. Èske Joachim li kwè fi a ap rete ak blan? Joachim gon moun ki poze kesyon èske w kwè fi a ap rete a blan? Wi mwen kwè l ap rete a blan paske m poze kesyon an plizyè fwa li pwomèt mwen ke l pap fè m wont. Li pap fè w wont. Ok vwala.